pi gwo zam pase lapolis. E yo garanti yo yon enpinite. Ak gang. Pandan lontan, yo kite bandi kidnape moun, asasinen moun, vòlè kamyon machandiz, piye biznis moun, san anyen pa rive yo. Leta pèdi tout otorite l, ke nenpòt bandi konprann yo ka pase men nan figi Leta lè yo pito. M ap di sa klè pou tout moun, nan prive tankou nan Leta, tout moun k ap pran pèp ayisyen an an otaj, teworize popilasyon an, se lennmi pèp la yo ye. Tout moun k ap sipòte bandi, ede yo jwenn zam ak minisyon, tout moun k ap ba yo kòb anba chal, tout moun k ap sèvi avè yo pou bloke tout aktivite nan peyi a, tout moun k ap fè dil ak yo pou yo ka pran pouvwa, yo tou se lennmi pèp ayisyen an. E se kòm lennmi n ap trete yo. Gouvènman m ap dirije a pa nan konfyolo ak gang. Nou pa nan negosye ak gang. Nou pa nan biznis bay gang lajan. Vòlè, se an vòlè ou trete sa. Asasen, se an asasen ou trete sa. Si yo pa sispann move zak yo, se lalwa ki pou aplike kont yo. Sèl opsyon ki gen pou bandi ak tout kòmanditè yo, se prizon ou lanmò, si yo pa vle chanje metye. M ap di tout moun ki gen revandikasyon lejitim, tout moun k ap rele anmwe kont ensekirite, kont gaz yo pa ka jwenn, gouvènman an tande rèl yo. M ap di yo, evi tout meli melo ak tout tantasyon sèvi ak gang pou fè alyans ak yo pou fè revandikasyon yo pase. Gang yo se lennmi nou e okenn solisyon dirab pou pwoblèm peyi a p ap ka jwenn si nou kite gang ap fè lalwa e sèvi ak revandikasyon lejitim pèp ayisyen an pou yo kouvri krim yo. Depi pwoblèm gaz la kòmanse, mwen konstitye yon selil de kriz ki reyini responsab finans, defans, jistis, lapolis, enteryè, travo piblik ak komès. Selil sa a ap travay lannwit kou lajounen pou fè tout sa k posib pou jwenn solisyon rapid nan zafè distribisyon gaz la. Nou pa ka kite tout aktivite peyi a bloke. Lopital nan kapital la tankou nan pwovens chaje ak pwoblèm si yo pa jwenn rapidman gaz pou pwodui elektrisite pou pran swen malad yo. Gen anpil malad kovid nan divès lopital k ap siviv ak respiratè. Yo tout ap mouri si nou pa pote gaz ba yo prese prese. N ap pwofite remèsye Jean José Trécil, ki se yon chofè kamyon gaz, ki te pran risk pou l pote gaz nan lopital Mibalè, ki fè 60 malad kovid pa mouri yè. Se menm sitiyasyon an pou ti bebe ki nan enkibatè, pou moun ki bezwen opere an ijans, pou fanm ansent ki bezwen akouche, vaksen ak medikaman ki dwe rete nan frijidè. Fòk bank yo kontinye fonksyone, fòk konpayi telefòn yo jwenn gaz pou yo kontinye bay sèvis. Nou pa ka kite tout telefòn bèbè. Fòk DINEPA jwenn gaz pou fè ponp li yo mache pou bay popilasyon an dlo. Fòk bis, TAPAP, machin piblik tankou machin prive, anbilans, lapolis, lame jwenn gaz pou yo fonksyone. Fòk madan Sara ka jwenn mwayen transpò pou yo demele yo. Mwen vle tout moun konnen peyi a pa manke gaz. Gouvènman an fè anpil efò pou tout rezèvwa yo gen ase gaz e kòm nou konnen demann lan pral ogmante lè livrezon yo rekòmanse, plizyè lòt kòmann gaz gentan pase e gen bato ki deja la k ap tann pou dechaje. Selil kriz la ap travay san pran souf pou jwenn solisyon. Lapolis kreye koulwa sekirite pou kamyon gaz rantre e soti an sekirite nan tèminal yo pou gaz la ka al jwenn popilasyon an. Gen pwopriyetè ki pè pou gang pa kidnape anplwaye yo, vòlè kamyon yo. Nou mete a dispozisyon yo yon bakòp polis pou akonpaye konvwa yo. Sa kòmanse bay rezilta. Kèk lopital kòmanse jwenn gaz. Konpayi telefòn yo pa kanpe e y ap kontinye bay sèvis kominikasyon. Ayewopò jwenn gaz pou avyon yo. Gad kòt ap fè patwouy sou lanmè pou sekirize bato k ap vin livre gaz yo. Gen anpil lòt dispozisyon k ap pran pou rezoud definitivman pwoblèm distribisyon gaz la nan tout ponp. Pèmèt mwen pa bay twòp detay jodi a, men nou ta sipoze wè rezilta yo trè byento, nan jou k ap vini yo. Lè gaz la kòmanse rive nan ponp yo, nou mande tout moun pa fè dezòd, gade kalm nou. Nou tout nan nesesite pou nou achte gaz, men si n ap fè dezòd, ponp yo p ap ka vann. Nou deja pase enstriksyon pou ke lapolis prezan nan ponp ki gen eskonbrit yo. Nou remèsye pèp ayisyen an pou bon konprann li, paske l pa tonbe nan pwovokasyon bandi tout plim, tout plimaj, ki te kwè ke ak zak malonèt sa a, pèp la te ka pran lari. N ap remèsye tout lidè politik, relijye, sektè prive, sosyete sivil ki ede nou kòlte ak kriz la. Lè nou fin pase kap difisil sa a e rezoud pwoblèm atifisyèl rate gaz aksyon gang yo kreye a, mwen espere tout Ayisyen de bòn volonte ap kontinye chita ansanm pou nou atake vrè pwoblèm peyi a. M ap di yon gwo mèsi a tout pati politik, a pil ak pakèt òganizasyon sosyete sivil la ki siyen akò 11 septanm lan pou pasyans yo ak konpreyansyon yo. Nou te dwe pi lwen nan aplikasyon akò a. Mwen swete rejwenn lòt konpatriyòt ki nan lòt inisyativ yo pou nou gade sa nou ka fè ansanm nan enterè peyi nou an. Pandan kriz gaz sa a, mwen kontinye diskite ak yo. M ap redi l ankò, lè nou gade byen, depi espri rekonsilyasyon an la, depi nou mete batay pou pouvwa a de kote, nou ka wè pa gen divèjans vre sou objektif yo ki se konbat ensekirite, kreye kondisyon pou nou ka pase men nan konstitisyon an ak òganize bon jan eleksyon pou nou ka remèt direksyon peyi a bay moun pèp la chwazi an tout libète, san magouy, san kout lajan ak enfliyans. Nou fè 1804, pa gen anyen la a nou pa ka fè. N ap pwofite denonse atak ki fèt kont biwo jij Garry Orélien, ki gen pou responsablite ankete sou asasina prezidan an. Aprè manèv sou manèv pou fè divèzyon, kreye konfizyon ak amalgam, sa pa mache. Kounye a, yo deside atake biwo jij la. Seri manèv sa yo p ap mache. Jistis ap rann kanmenm a prezidan an. Mwen vle bay garanti sa. Nan sans sa, mwen deja pase enstriksyon a minis jistis la pou pakè Pòtoprens mennen prese prese yon ankèt pou idantifye endividi malonèt sa yo epi tradui yo devan lajistis. Ayisyèn, Ayisyen, nan yon ti tan tou kout, akò gouvènman apeze a ap aplike pou vin rezoud pwoblèm ensekirite a epi tanmen pwosesis òganizasyon eleksyon an ki pral pèmèt popilasyon chwazi dirijan li. Mwen konnen gen malveyan, move zafè, k ap fè konbinezon, traktasyon tout kalte pou destabilize gouvènman an, epi simen latwoubaj pou anpeche timoun ale lekòl, pou kreye plis mizè, plis grangou, pou plonje peyi a nan plis ensekirite. N ap bay garanti, toutotan n ap rete ouvè pou dyaloge ak aktè ki sensè yo, nou p ap mize nan wout, nou p ap fè bak. N ap aji, n ap pran desizyon nan enterè tout popilasyon an, n ap pwoteje e n ap sanksyone lè sa nesesè. Ayiti pa ka peri. Nou ka chanje sa. Ansanm, ansanm, nou pral chanje sa. Mèsi.